Ansyen reskonsab sekirite Palè Nasyonal la, Dimitri Herard, pa t rive odisyone jounen lendi 13 septanm 2021 an, jan sa te prevwa nan kad ankèt k ap mennen sou dosye asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Nou tout sonje kijan sa te pase, jwenn prezidan asasine lakay li san defans e madanm li ki te pran bal. Ebyen, jounen jodi a la, ankèt la ki kontinye ap mennen, deja gen plizyè moun ki arete, don 2 Kolonbyen, 2 Ayisyen e osi kèk Ayisyen dorijin ameriken. Ebyen, se nan kad ansanm arestasyon sa yo, ansyen responsab sekirite Palè Nasyonal la, nou konnen ki se Dimitri Herard, li menm li te jwenn arestasyon l. Ebyen, jounen lendi 13 septanm 2021 an, li te genyen pou li odisyone, misye ki prezan, men gen yon bagay, avoka a pa la. Èske mèt ou kapab di nou kisa ki koz avoka a pa la, èske se sa vre? Men pou ou wè letik pwofesyonèl. Oudimwens èske l al dèyè sa? 2, Montre kat avoka. Enben, antouka, nou pran l konsa. Nou nan yon peyi espesyal, n ap fè bagay espesyal. Pa bliye rete sou chanèl Like Promo a, n ap pote plis detay pou ou. Ou menm si w konnen rezon k fè mèt la pa vini an, pa neglije di nou nan kòmantè a.